Non pa m se Albert Telor François. Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de VIH, kisa l ye, kisa l fè, kijan l aji, kòman yon moun santi w lè ke w atake pa viris VIH la e ki trètman ki genyen pou li. VIH se viris ki bay maladi sida. Li se yon sig, yo defini l konsa, viris iminodefisyans imèn. Sa vle di yon viris ki atake moun spesyalman e ki chita nan sistèm iminitè moun nan fè l fè defisi. Lè viris VIH la atake yon moun, li afekte sistèm iminitè l. Li vin rann ke sistèm iminitè a pa gen potansyalite pou pwoteje kò a. Okòmansman, lè sistèm iminitè a te anfòm, nenpòt maladi pa t kapab rantre pou fè sa ke l vle. Men o moman ke viris VIH la li rantre, li fè kò a kòmanse fè defisi, oudimwens li fè sistèm iminitè a kòmanse fè defisi, li ap kraze selil yo ki nan sistèm iminitè a, spesyalman selil CD4 yo, sa vin rann ke kò a pa reziste avèk yon seri de enfeksyon, sa yo ki pral koz ke moun nan malad e ka menm rive mouri. Ozetazini, gen prè de 1 milyon moun ki gentan afekte ak viris VIH la. E chak ane, gen 38 mil nouvo ka ki ap ajoute. Moun sa yo, lè yo rive enfekte pa viris VIH la, pa prezante sentom. Sa vle di ke moun nan pa santi okenn malèz, li ka santi l byen anfòm, l ap viv avèk tout enèji l, tandi ke viris la, li la, li gentan kòmanse aji ak kraze sistèm iminitè a. Gen moun ki rive konnen yo gen viris VIH la, se lè ke yo ansent, yo ale lopital. Nan lopital matènite yo spesyalman, yo toujou fè prèv sa a, prèv VIH la, depi ke fanm nan ansent pou dekouvri èske viris la la. Ebyen, gen anpil moun se nan moman sa ke yo rive konnen l, se paske pa t gen sentom, moun nan pa t janm santi anyen. Gen moun petèt se yon tèt fè mal ke yo santi, gen moun se yon fyèv ke yo genyen depi dè tan, yo wè ki pa janm pase. Lè al lopital, doktè a envite yo fè yon prèv VIH. E, anpil fwa li rive tonbe pozitif. Se pou di ke VIH li pa gen sentom. Lè VIH rantre nan kò yon moun, li fin kraze sistèm iminitè w, ebyen li bay wout pou ke enfeksyon opòtinis yo yo menm yo rantre. Sèl sa ki pou pèmèt ke ou sove anba gwo kout lepe VIH la, se kòmanse trètman sa ke yo rele antiretwoviral yo. Medikaman sa yo, yo gen potansyalite pou ke yo kraze viris la nan san w e pèmèt ke sistèm iminitè a li kòmanse rekipere. Nan pwochen videyo a, mwen pral pale w plis de viris VIH la. Mwen envite w pataje videyo a pou plis moun ka gen konesans sou VIH, kontinye like videyo m yo, epi abòne ak chanèl la.